Salut bonswa avèk tout fan nou yo kap swiv chanèl Fed banm retou a e mezanmi nou retounen ankò ansanm avèk yon trè bèl feyton e mèsi avèk nou tout ki chwazi abòne chanèl lan byenveni sou chanèl paw la ki se Fed banm retou mèsi avèk nou tout ki chwazi gade videyo yo e like pataje kòmantè e anpil mèsi Donk jodi a la nou vini pote pou ou e douzyèm epizòd ki se Inceste mini seri an. Nou vini ansanm avèk douzyèm epizòd Inceste lan. Nou konnen Inceste se 2 jèn fi e kap viv ansanm avèk pwòp papa yo. Donk kisa ke li chwazi fè e li pa wè lòt moun pou l vyole e se pwòp pitit li ankò. Donk nou konnen Laura li menm ki viktim de papa l. E nou konn kòman sa te pase, e dènyè atak papa l fè, dènyè atak papa l fè sou li, donk li te oblije kouri soti kite kay la, e nou wè kote l te al kay yon zanmi n ansanm avèk Gaby, donk nou konnen Gaby li menm ki se nyès Maxo, donk ki se papa Laura, donk Maxo an swa te vyole Gaby osi antanke nyès li. Donk mezanmi nan douzyèm epizòd lan nou wè kòman bagay la te ye e papa Maxo te vin bay yon tripotay ansanm avèk matmwazèl Stéphanie, li fè Stéphanie mete timoun yo deyò. Stéphanie pat gen lechwa epi nou wè diskisyon tap fèt anndan an malgre Stéphanie tap poze yo kesyon e pou kiyès yo ansent, ta sanble madmwazèl Gaby ansent osi. Gaby ansent mezanmi pou papa Laura. Laura ansent pou papal, Gaby ansent pou papa Laura. Mezanmi 2 matlòt ki byen ki pa menm rann kont sa. Mezanmi men Laura konn sa men Gaby pa okouran de sa Laura ap sibi an. Mezanmi e se konsa nou wè sa te pase e aprè sa nou wè madmwazèl Stéphanie te oblije vin kesyone medam yo donk di fèt ke l pa jwenn repons ke l ta vle jwenn nan men medam yo li chwazi mete medam yo deyò paske Maxo te menase l si l pa fè sa l ap kriye manman l, l ap rele manman l, y ap fè manman l pa voye lajan pou li ankò, li te oblije mete medam yo deyò. Mezanmi nou wè e nan sòtan medam yo mezanmi nou yo kwaze avèk Solo fason yo oblije al poze l kesyon, mande èske èske l ka fè yo jwenn travay e malerezman pou yo medam yo mal tonbe. Patnè a deside ba yo yon travay ke yo pat vle fè, sitou Laura pat vle fè, mezanmi, ki se pwostitye, donk nou wè kisa te vin arive fèt, e madmwazèl la te konvenk, e madmwazèl Gaby te oblije konvenk Laura, paske Gaby fè konnen li pat gen lechwa. Gaby fè konnen pat gen lechwa l te oblije fè l. Men Gaby gen anpil travay ou te ka fè. Mezanmi e nou wè Gaby e li menm kap chaje tèt Laura, fè Laura al fè l, men Laura li menm ki pat deside fè sa, Laura pat vle sa, nou wè yale, yo retounen ankò, mezanmi yo tounen ankò pi rèd kot ti patnè a. Yo te vin deside, yo wè yo vin deside fè sa paske yo tèlman t ap panse, yo vin deside retounen kote patnè a li menm ki te pran medam yo pou l ale avèk yo. Avèk kiyès mesye dam yo al kwaze? Avèk Max. E Max li menm ki konsidere Laura kòm la femme de sa vie. Malerezman mezanmi sa mal tonbe nou pa konnen si se pa Max ki bòs lan paske Solo fè yo konnen se ba yon bòs yo tap mennen yo nou pa konnen si se pa Max ki bòs lan mezanmi si w ta vle konnen ki sak pase toujou rete branche pa bliye trè bèl feyton sa wap jwenn li sou chanèl Ricardo Nelson nan al abòne chanèl li aktive klòch lan mezanmi gad videyo e pataje videyo yo. Mezanmi ankouraje yo pou trè bèl travay yap fè an donk e si ou ta renmen konnen paske nap toujou pote pou ou nap fè w konnen kilè videyo lage nap fè w konnen sou ki chanèl ou ka twouve bon seri yo trè bèl feyton yo mezanmi nap pote yo pou ou e mèsi e se te tout sa nou te vin pataje ansanm avè w e mèsi e se te tout sa nou te vin pataje ansanm avè w mèsi mèsi e pase yon trè bòn fen de jounen. orevwa, n ap wè nan yon pwochèn videyo.